Pitit a sèvitè, m ap sèvi yon gwo Bondye konsa. Poukisa m pa gen papye? M ap di w bagay, pa enkyete w. Jezi la, l ap pran swen w. Lè w soti, lè w soti, lè w a m t ap di madanm mwen sa toudèman. M di gade bann nèg sa yo k ap kouri dèyè Ayisyen. Pafwa m leve m manje anvan yo. Bondye beni legliz la. Bondye beni nou. Pafwa yo chita nan vye tchandikèt nan lari a avèk salami epi m ap bwè bon ji anana. Bondye beni nou. Kiyès k ap fè sa? Letè. Kiyès k ap fè Letè? Paske mèt la di sa. Mèt la pa janm lage moun pa l yo. Menm si w wè bagay la danje pou Ayisyen, men Ayisyen kretyen yo, yo gen pwoteksyon nan wayòm Letènèl la. Bondye beni nou. Sa fè m pa di w tout Ayisyen, mwen m di w Ayisyen kretyen yo. Paske si Kris gon plan li pral fè, l ap fè l pou moun pa l yo anvan. Dezyèm plan pou lemonn chanje. Pou lemonn chanje. Se pa aswè a. N ap di w pran kouraj. Pran kouraj nan sitiyasyon n ap pase yo. Nan atak ou pran kouraj. Anndan fwaye w pran kouraj. Pran kouraj. Si yo imilye w lakòz non Jezi, m ap di w pran kouraj. Paske tout sa yo gen pou vini. Bondye beni nou. Paske otè a di, m aksepte soufrans yo kòmsi li te dous. Men sa p ap dire non pou tout tan. On tan l gen pou l fini. Ayayay, Bondye beni nou. On tan eprèv la gen pou fini. Paske gen moman ou konn rive anndan fwaye a, pafwa ou konn manje bon ti vyann, epi vin rive on moman, menm on ze ou pa ka achte anndan soufrans la. Epi ou di, waw, lè m te nan lemonn, m te konn vann kò m, men lè m vin jwenn Jezi, fò m sere kò a pou lesyèl, m pa ka sal kò m, sa rele soufrans. Bondye beni nou. Imigrasyon dèyè w, kay la rive pou peye, ou pa ka peye l, timoun ap rele nan pye w pou peye kolèj, yo pa gen papye pou yo pran nan gwo lekòl, sa rele soufrans. Men Jezi di w konsa, pran kouraj, paske lemonn deja pèdi devan Bondye. Pran kouraj. Bondye p ap di lemonn pran kouraj aswè. Bondye ap di moun pa l yo pran kouraj. Bondye ap di gade, gade peleren isiba yo, mèt la voye di nou, pran kouraj, byento tout bagay gen pou fini. Byento mèt la gen pou l mete fren nan tout bagay. Dabò se Bondye ki te kreye latè. Se li menm ki te bay fòm. Se li menm ki te bay longè. Se li menm ki te bay lajè. Se li menm ki te ba l non, e li te met lèzòm sou tè a. Gon lè li pral leve, li pral pran baton jijman nan, li pral fè jijman. Lè mèt la pral frape pye l sou latè pou l fè mechan yo sispann kite mechan. On jou mèt la va rele tout sa k ap maltrete nou yo nan jijman, nan gran jou jijman, devan twòn kondanasyon sa a. Leve men w di mèsi Seyè.